Jonathan se yon òfelen de père et de mère. Jonathan ap viv avèk grann li. Jonathan oblije ap vann flè nan lari a jis pou l kapab siviv. Paske grann li pa gen mwayen pou l ba li tout sa ke l merite, li pap viv byen, ebyen li oblije ap vann flè nan lari a. E se konsa, Jonathan t ap vann flè a sou yon pak. Epi gon mesye k ap li, Jonathan te apwoche mesye a pou l te ofri l flè. Mesye a te tèlman pran Jonathan atrap, li te voye l anlè, li te menm vle atrap li. Li te menm mande si l pa t ka al vòlè. Li te menm mande l kòman Jonathan fè wè l jis kote li chita a la. E malgre sa, Jonathan te stil rete trè trè saj, e l te di l konsa, m ap vann flè, se paske mwen nan nesesite. Mwen pa vle al manyen afè moun, mwen deside m pou m vann flè nan lari a. E se konsa, gon lòt mesye ki te parèt, yo tout t ap pran Jonathan a grap. Ebyen, se konsa, Jonathan te stil toujou ap kontinye ofri yo flè. Li t ap di, achte flè a non mesye. Li di li santi bon wi, e malgre sa, yo t ap fè l malonèt, mesye a te menm pran l, li te souke l menm poutèt ti flè a ke l ap vann li an. E se konsa, gon yon dam ki t ap gade aksyon an, dam nan apwoche kote misye, li di, ki kè w genyen? Èske se moun ou ye? Poukisa w fè sa? Ou wè timoun nan ap vann ti flè l pou li siviv. Li ofri w, ou pa ka achte, kite l. Men m pa pou ki rezon pran timoun nan pou w ap chivoke l konsa. E se konsa, dam nan te apwoche kote Jonathan. Dekouraje, paske lavi dèyè poko manyen. Epi l te pran Jonathan, yo t ap pale, l t ap di l, kòman w rele? Li di l rele Jonathan. Li di l, ki laj ou genyen? Li di, mwen gen dizan. Li di, men, a sèt aj, sa w ap fè nan lari a? Epi Jonathan di l konsa, manman l ak papa l mouri nan yon terib aksidan, ebyen se avèk grann li l leve. E Jonathan fè l konnen ke grann li pa gen anyen pou l ba l manje, chak jou li oblije al vann flè nan lari a pou l kapab ede grann nan, paske grann nan bezwen medikaman, grann nan malad. E se konsa, dam nan te tèlman santi li touche pa emosyon de Jonathan, e l s on moun tou ki pa ka fè timoun. E l wè yon timoun konsa lage nan lari a, se pa vòlè timoun nan ap vòlè, se jis ti flè l ap vann pou l siviv. Ebyen dam nan te di l konsa ke li pa bezwen dekouraje, li prè pou l ede l, li prè pou l ede l avanse e l prè pou l ede l achte medikaman pou l pote pou grann nan. E se konsa Jonathan te di l anpil mèsi, men Jonathan te gen yon tristès sou kè l. Ou te kapab remake tout mankman Jonathan te genyen, ou kapab remake tout sa Jonathan te santi. E se konsa dam nan te deplase avèk Jonathan, li te deside pou l t al achte rad pou l mete sou Jonathan, paske l pa t vle Jonathan rete tou sal nan lari a. E se konsa li t ale nan yon store avèk Jonathan, li t ap chèche de bèl mayo pou l fè kè Jonathan kontan. E sa fè dèfwa gen sa k rive w nan vi an, mes amours, pa dekouraje, ou pa janm konnen pou kisa l ap rive w. Dèfwa piga w wè ou manyen yon pòt, li fèmen pou ou. Dèfwa pòt la konn fèmen, gen 10 000 ki pral ouvri pou ou. Jis pou m di nou pa dekouraje nan vi a. E se konsa, si sa pa t rive, Jonathan te ka pa t janm jwenn dam nan, jounen jodi an la ki t ap pran responsabilite l, ki t ap ede l fè yon seri de bagay. E se konsa dam nan te chwazi ede Jonathan, li te achte bèl rad pou l te mete sou li. E dam nan te santi l kontan. E sesi li di, waw, se konsa w te bo gason la a, dam nan fè kè Jonathan kontan. E ankò Jonathan te pye atè, li achte bèl ti bagay pou Jonathan pou l mete nan pye l. Dam sa a, ke Bondye beni w. E gen anpil moun nou konnen nan antouraj nou ki gen kè dam sa a gen, e konsa tou gen anpil tou ki pa t ap menm okipe l de yon timoun ke l pa menm rekonèt menm. E se konsa, dam nan te abiye Jonathan kòmsadwa, li te retire tout sal, tout rad sal, dizon, ki te sou Jonathan yo, e l te bay Jonathan lòt bèl rad pou l te mete. Aprè dam nan fin abiye Jonathan, li t ap poze l kesyon, li t ap mande l èske l satisfè de abiman an. E tou, li te tou di Jonathan l ap pwofite adopte l paske l pa gen pitit, e l pral pale avèk grann li pou l konnen kijan li kapab fè sa. Waw, Jonathan te tèlman kontan, li te menm arive ere san ke li potko rive lakay dam nan. E l te di dam nan anpil mèsi, e l te di ke Bondye beni dam nan, e l te ba l yon gwo akolad. E konsa, dam ki sou kès lan ki t ap swiv aksyon an, epi l te rele dam nan, li di l, Ou fè yon gwo gwo travay. Sa w fè a la l pa gen pri. Ke Bondye beni w pou sa w fè a. Ke Bondye fè w rive lwen pou sa w fè a, paske timoun nan merite tout sa yo. Byenke e lè sa a, dam nan ap di l konsa ke Jonathan se yon timoun ki gen manman mouri, li prè pou l pran tout disponibilite l pou l ede l. Ou menm, si istwa sa a te touche w menm jan avèk mwen, si w te renmen istwa sa a, mes amours, pa ezite pataje l, pa ezite like paj lan, pa ezite fè kòmantè pou nou kapab ankouraje m nan sa ke m ap fè a. Nou gen yon gwoup ki se Fan Refleksyon, si w ta renmen fè pati de gwoup sa a, ou kapab jwenn link li anba videyo sa a pou w kapab rantre ladan l.